Yo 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 yo! Black Creole nan zòn nan. Aranje w tande. Bonsoir fan Black Creole, bonsoir fans Daïna. Mwen vrèman kontan pou m prezante m devan nou, pou m pale nou de un peu de pwojè an. Pou kòmanse, mwen menm mwen se Daïna. Hello hello guys! Depi nou wè vizaj sa deja, nou konnen se James T-Mix, ou konprann, aka Robert nan pwojè ki pral sòti a. Hello guys, se 1 2 3. Bonjou bonswa sa kap fèt se aktè pa nou an Nicky Impossible Boy. Bonsoir non pam se Dean se mwen ki reyalize pifò pwojè Black Creole yo. Mwen vle di nou konsa ke pwojè a se yon bèl pwojè e ke nou vreman travay di pou nou rive finalize l. Sa m ap mande nou se pou nou al gade l, pou nou pataje l, pou nou like li, pou nou abone avèk chanèl lan, pou nou ka ede nou, nou menm aktè, aktris Black Creole rive pi lwen, pou nou ka ede nou, paske nou gen bèl pwojè toujou, nou bezwen vini avè yo, nou bezwen sipò nou. Pou m byen di nou, pwojè lan te un peu difisil, paske nou jwenn de reta defwa pou nou al toune, sitiyasyon peyi an konn koz nou pa ka toune, donk nou vrèman kontan pou nou rive finalize e ke nou vrèman travay di pou sa. Mwen vle di nou sa, se vrèman yon bèl eksperyans e ke mwen vrèman kontan pou m an fè pati de Black Creole. Paske sinema se rèv mwen, se sa ke mwen vle. Se depi tou piti mwen renmen sa. Donk, mwen ta renmen pou nou ankouraje Black Creole. Paske nou vrèman bezwen sipò nou tout, fan yo. Mwen mande fanmi m, zanmi m, nou tout an jeneral al gade l pou nou ka ede nou avanse paske se sa nou bezwen pou nou ka pote pi bèl videyo pou nou. Donk, se sa m te vle di nou. Fan Black Creole, m renmen nou anpil. Se aktris pa nou, Daïlina ki te avèk nou. Mèsi. Jodi a m vin pale nou de pwojè ke nou genyen ki gen pou sòti an la, ki se Èske y ap ansanm? Se yon pwojè ke mwen menm pèsonèlman mwen ekri e sa fè m plezi dèske mwen jodi a nou rive nan bout pou nou mete fen avèk pwojè a e pou nou kòmanse bay fan Black Creole yo e plezi paske m konnen fan yo ap soufri lontan. Ben, pwojè a se pa t yon bagay ki te fasil e l pa t difisil tou non plis. Epi m ap pote yon gwo kout chapo pou pdg Black Creole la k ap fè yon bon travay, ki pa janm dekouraje. An menm tou, reyalizatè la tou ki te toujou la pou nou, ki se Dim, konprann. E pwojè a se pa t yon pwojè ki te fasil. Lè m di w li pa t fasil la, nou te jwenn anpil difikilte. Lè m pale de difikilte, dèfwa nou konn ap fè tounaj, gen nan aktè ki konn pa disponib, ki konn pa ka vini. Ou konprann? Enpi kisa, m ap di pwojè a se yon bèl pwojè li ye, nou ka ret swiv li, si nou toutfwa nou ta renmen konn de ki pwojè n ap pale a, se swiv li, al abòne avèk paj Black Creole la, like, tou sa. Epi pou n ka tann pwojè a, epi m ap voye big up avèk tout aktè Black Creole yo ki fè yon bèl travay, yon gwo travay, mwen satisfè pou sa. Pou fini, m te vle pote yon senp ti konsèy pou tout jèn ki nan menm domèn avè m, ki gen ide balanse oubyen ki gen ide bay vag. Konsèy ke m genyen pou tout jèn k ap gade videyo sa a, se pa dekouraje. Paske mwen menm, nan domèn sa a, m ladan l trè trè lontan. E ladan l mwen ladan l trè lontan an, nou youn nan la pa t konnen m, paske mwen pa parèt, se Black Creole ki pral fè nou dekouvri m. Ou konprann? Si m te chwazi bay vag, si m te chwazi abandone jounen jodi a, m panse ke pwojè sa nou pral reyalize a la a, li pa t ap janm reyalize. Kidonk, e konsèy ke m ap pote pou nou, se pa janm bay vag, pa janm abandone nan whatever sa nou gen pou n fè. Big up tou pou reyalizatè la, se tou, non pa m se James T-Mix. E s on pwojè, m byen di w, ki pa t fasil, anpil sakrifis. Fò m di ke m bay anpil reta tou. Men s on bèl eksperyans pou m fè avèk kreyòl. So, dèfwa sa k pi fòkè se lè w ap fin fè bagay la l bon, ou tande son an pa sòti. So, se tout ti bagay sa yo ki fèt, se tout pasyans sa yo ki pran bò kote reyalizatè epi aktè. Dèfwa n ap mache a pye, konprann, nou prale pou n al pran yon mizik nan yon andwa. Yeah, se tout jan de sakrifis sa yo. Dèfwa gen reta, dèfwa gen mache a pye, pou al pran yon take yon kote. Se tout jan de sakrifis sa yo ke tout nou menm aktè, reyalizatè nou pran pou nou pote pwojè sa pou nou. Fò m di w ke sa se grand premyè sou feyton, paske Blag Kreyòl se grand premyè feyton ke n fè. Men gen lòt ki pi bèl toujou k ap vini. Gen lòt ki pi fre, pi enteresan k ap vini. So sa n ap mande w menm ki fanatik Blag Kreyòl, k ap sipòte Blag Kreyòl, se like, pataje, gade l, ke fè yon zanmi w gade l, fè yon fanmi w gade l, se konsa ke ou menm w ap pote sipò w ba nou pou tout sakrifis ke n ap fè yo. Nou renmen nou anpil, Blag Kreyòl devan, aranje w tande, depi nou nan zòn nan e konsa l ye. One, two, three, tout fanatik yo on love, enjoy pwojè a. So, m ap envite tout fanatik Black Kreyòl yo, tout fanatik Legrand yo, al kòmante, al like, al abòne ansanm avèk chanèl la ki se Black Kreyòl. So, m ap di tout moun mèsi, espesyalman manman m ki toujou ap ede m nan tout sa m ap fè, ki toujou ap leve m byen bonè, ki ap di m lè a rive, Legrand lè a rive, bagay sa yo pou al travay. M di manman m mèsi anpil e mèsi a tout grenn fanatik ki toujou ap sipòte m nan sa m ap fè a. Mèsi avèk pdg a, yon nèg ki gen brenn, yon nèg ki prè pou l travay, yon nèg, m pap ba w manti, nèg sa plis kon frè pou nou nan Black Kreyòl. Men sa m ap di w lan. Pou nou rive la, se pa yon bagay ki te fasil ditou, ditou, ditou. Pafwa, nou konn al jwe nan yon zòn, lè nou rive, vwazinaj ap kouri dèyè nou, ap di nou piga nou vin fè bri la. Men sof ke, paske yo pa kwè nan sa n ap fè a, men nou menm nou kwè nan sa n ap fè a. Imajine w, nou konn ap sot kriswa pou n al Laboul 10 apye! Wè m, pou n al Laboul 10 apye! E n pa janm fatige, nou toujou ap move, nou toujou ap lage, wè sa m di w nan fanatik yo, sa vle di se pa yon bagay ki te fasil ditou, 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 ditou. So, m di mèsi avèk chak grenn moun ki ede nou rive la. Men tou, nou gon sèl sponsor, sponsor a se Letènèl li ye. So, si w ap travay, travay pou kwè nan tèt ou, pa kwè nan sa moun ap di w. Gen anpil moun ki gen dwa ap dekouraje w, ki ap di yo sa w ap fè a menn, li p ap itil ou anyen. Men se ou menm ki konn sa w ap fè a, ki kote w vle rive, ki kote w vle ale. So, bagay travay yo pa t fasil, nou fè anpil tan, malgre kawotchou ap boule, malgre bandi nan lari a, men nou menm nou toujou pran lari a. Nou riske vi nou pou n pote plezi a pou ou. So, trè byento, nou pral jwenn seri sa a ki gen anpil, anpil aktè move ladan l, espesyalman One Two Three, Nicky, Dalina, Tibo, Dòbèl, avèk yon pakèt lòt bann gran aktè ankò. So, nou pral jwenn anpil bagay, anpil bagay. So, fè entènèt! Pa janm bliye sa, fè entènèt, fè entènèt, fè entènèt pou nou swiv sa k pral pase a. N ap sou Tele Kreyòl. Mèsi, mèsi, I love you tout fan mwen yo. Bonjou, bonswa, sa k ap fèt? Se aktè pa nou an Nicky Impossible Boy. Bon, tout sa k ap fèt nan vi an mande sakrifis e ki mande fòk ou renmen l tou. M panse ke si w ap fè yon bagay ou pa renmen l, ou p ap janm ka rive reyalize l kanmenm. E pwojè a e yon pwojè kòmsi ki te osi fasil ke sa. Men nou soufri jis pou n ka reyalize l paske nou renmen sa n ap fè a. Sa fè m plezi paske m patisipe nan pwojè sa a. Gen yon pakèt lòt bagay k ap vini ankò. So, e sa k fè m ankouraje nou abòne a chanèl lan epi pataje epi gade videyo yo, like, tout bagay, pou tout sa k vini pou nou ka jwenn yo. Sa k fè ba nou an Nicky Impossible Boy. Bonjou, bonswa fanatik Blag Kreyòl yo, sitou pou ou menm. Jodi a mwen vin anonse nou ke Blag Kreyòl gon pwojè li pral mete sou pye la, k ap rele Èske y ap ansanm? Kidonk s on pwojè ki gen anpil verite ladan l, ki gen anpil sans de l'humour tou ladan l, sa vle di s on feyton an global nou ka di s on pwojè ki pou tout moun nèt, tout moun jwenn. Men pou l te reyalize tou, se pa t yon bagay ki fasil bò kote chak moun, bò kote reyalizatè a, bò kote aktè yo tou. E anfèt, pwoblèm nou te jwenn sou wout nou, e se te deplasman yo. Nou ka di deplasman aktè yo, E kòmsi chak lè nou fikse tounaj lan, epi pou yo te vini, gen yon pwoblèm ki pase, kòm nou wè kòman peyi a ye deja, e kòmsi bagay yo pa t fasil pou nou ditou, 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 ditou. Men, nou menm Black Kreyòl, nou fè yon sèl, nou gen yon detèminasyon, sa vle di nou konn ki bò n vle ale, sa vle di nou pa t kite ankenn pwoblèm distrè nou pou n te reyalize pwojè a. Men, m ap di nou yon gwo mèsi, sitou pou ou menm w ap gade m, ki pral gad pwojè a, e m swete w abòne, m swete w like, e m swete w fè fanmi w, zanmi w abòne, yon fason pou travay la ka ale pi lwen. Black Creole nan zòn nan, aranje w tande! Black Creole gen yon pwojè k ap sòti trè byento la ki rele Èske y ap ansanm? Ki gen sèlman 2 sezon. Sezon 1 ap sòti trè byento. Pwojè a pa t fasil ditou akoz de sitiyasyon peyi a. Li fèt nan moman kote ke gen manifestasyon prèske chak jou, e moman kidnaping. Aktè k ap vini yo gen dè difikilte pou yo te vin nan tounaj. Genyen ki vini ki pa menm ka al lakay yo menm, paske lari a te konplike anpil anpil. Men gras a Dye, pwojè a arive reyalize kanmenm. M ap voye yon gwo kout chapo pou PDG Black Creole k ap fè yon bèl travay. Harrison Ford tou, yon piti ki a laj de 13 an, ki voye anpil kout men nan pwojè a, ki fè pwojè a reyalize. M ap di mèsi a tout fan Black Creole yo, ki pral gade pwojè a, ki pral ankouraje nou, ki pral pataje, like, abòne. Tchaw! Black Creole ap remèsye chak grenn moun sa yo, ki se Smoke Afro, Rock Michel, Kenya, Nicolas, Mister Johnny, Manman Nicky, e n ap remèsye Rompam, n ap remèsye Walky Promo. Anplis, Double Select ap voye yon gwo chapo pou PDG a, k ap fè yon bon travay serye. PDG a so, m swete w rete menm jan an. Black Creole nan zòn nan, aranje w tande. E! E! Poko, poko, poko! M t ap bliye di sa. Fò nou abòne wi! Fò nou abòne, fòk nou pataje. Ayy!